Anlè a gitan wo la. Jodi a m soti nan kay la m pa kite anyen pou timoun yo non. Fò m wè ton Dezi pou m konnen sa pou m fè ak kòb la. Konnen m bezwen Dezi. M pa wè chita la tann Dezi, m ap wè nan baryè a m chita tann Dezi. Mèt ke Dezi pi gwo nèg ke mwen, jodi a fò l peye m peye m kòb la paske m pa kite anyen pou timoun yo. Fò l peye m jodi a. La nan baryè a m ap chita tann li. Mèt ke Dezi pi gwo nèg ke mwen, m ap fè l sa, m fè l sa. Epi m mete atè la m ap tann li. Ban m chita tann li. Dezi. La m ap poze. Jodi a fò m rankontre Dezi. Mesye, m dwe San Limit yon kòb mesye. M kwè sa pral gen de twa zan. M dwe San Limit vre mesye. Non. M pap ka kite sa pase konsa. M wè l pase la, m pa ka kite San Limit bat m. Gwo nèg pase l, m pa ka kite l bat mwen. Jodi a la mwen menm, dezòm pèdi mwen menm. Jodi a la fò m bat San Limit. Se pa mwen. Dezi. M konnen, m anvi pase m wè l poko pase. Jodi a la m tann Dezi. Ee, Dezi! Se ou m t ap tann la konpè. Ah, ou konnen. Ou te la non konpè oh kijan moun yo ye kijan madanm ou ye kijan moun yo ye. Mwen konpè m pa nan koze a madanm nan kòb la w dwe m nan banm kòb mwen m fini pa kite l lakay la pou timoun yo. Konpè m konnen m dwe w depi lontan konpè men m ka pran ti tan yon pwoblèm mwen gen la konpè pitit anm nan ki pral voye yon ti kòb pou mwen konpè ou ka pran yon ti pasyans pou mwen konpè silvouplè konpè. M pa nan bay konpè e kale m kòb mwen mwen m fin a kòb kale m kòb mwen pa kite anway. Anben konpè pran anben konpè pran jan w vle a. M pran jan m vle a. Anben kijan m ap pran mwen m pa gen pwoblèm non mwen. Anben n al n ale.